konprann. Mèsi. Epi tou, an pasan m t ap bliye. Bon, m mete kòd la pou ou. Met nimewo telefòn ou. Sa pou fè nimewo telefòn? Nimewo telefòn ou. Sa pa enterese m. De chwa, nimewo telefòn ou oubyen tcheke. La kounye a w ap menase m? Non. Ou prèske rive, papa. Pi devan la. Ah, e vre, tonton? Ya, ya. Dakò. Yo, met alèz kò w, men. Alèz kò w, men. Wi, patwon. Fè kòmsi se nan machin ou ye la, wi. Wi. Sa w di, men, ou pa grangou, men? M te gentan rele madanm nan, m di l prepare yon ti bagay, men. Epi lè m rive, m a manje. Alèz, men. Wi, mèsi. Ou chanje w. Wi. Alèz ou, men. Si w vle w ka kouche. Santi w fatige. Lè m rive, m gentan fè yon bon dòmi la, paske m t ap dòmi lontan. Anben oke, anben oke, pa gen pwoblèm. Oke. Madanm mwen enpasyan pou m antre la, men. E pa dat l ap rele m la non. Sonje sa m di w la, Rafi. Ou pa san vini. Ou serye? Sa w vle fè la? Pwochèn fwa l ap sou kèk choz. M ap rele w, m panse w ap pran. Oh. Kòman w poze konsa menm? Sa fasil. Monchè, di m non menn, kòman w ye menm? Bon, m anfòm wi ton. Ton, yon jèn m ye menm jan avè w wi menn. Rele m nan non m. Oh, an palan de sa, m pa konn non w non menn. Ou wè nou soti jiske la, m pa janm mande kijan w rele menm. Kijan w rele? Non pa m se Aldji. Men w ka rele m Andy. Andy. Sa ka rive, bagay yo ka vini pi bon pou mwen. Paske tout moun pa gen menm chans, tout moun pa gen menm desten. Men yon jèn m ye menm jan avè w. Kote m ye a ou te ka la tou menm. Ou pa oblije ap rele m ton. Sa ka rive m pi gran pase w, men yon jèn nou ye. Jèn nou ye ansanm la papa. Pa nan bèy m bèy. Menm mesye a m p ap pran nan men w. Ou konprann mwen? Mete w alèz la menm. Èske w santi kay la ase laj pou ou? Ou alèz? Ou ka fè sa w vle la, tankou ou p ap manke anyen daprè ou menm. Talè. Kote l te ye cheri? Nan lari an. Epi w ap mande si l ase laj pou li? Si l alèz, cheri. Bon, l te nan lari a, l te alèz, epi la l pa ta alèz. Gade cheri, ban m di w ti pawòl. Ou konnen pa tout moun ki adapte yo rapid. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di moun nan te ka yon kote, fason ke l t ap viv la, avèk yon lòt stil de vi, l p ap janm menm jan. Sa vle di fò moun nan chache adapte l avèk nouvo stil de vi li vin ap mennen an. Fò m poze nèg la kesyon si l ap alèz, li ka anndan kay la, l al santi l kofre. Wi, m panse moun nan li pa t gen yon kay li t ap dòmi, se nan lari li t ap dòmi. Sa ka rive. Si l vin nan yon kay kounye a l ap dòmi, li jwenn yon moun ki pran l. M panse l ap alèz. Bon, enpòtan. Bon, m alèz, m alèz. E de tout fason, m p ap santi m alèz pou m rele w non, paske deja sa w fè pou mwen, merite anpil bagay. Menm lè ke m gendwa pa ka rekonpanse w, men m ta dwe ba w respè a, e sitou pou lè ke m ap souteni w. Monchè m konprann sa, paske nou la pou n ede moun. Anplis se madanm dat mwen chita la, mwen pa janm di m anyen ki serye non. An pasan, kòman w te an kòmansman avè mennaj ou la? Paske w pa janm rakonte m istwa sa a. Oh, bagay konsa vre wi. Tèlman pa ret sou bagay sa yo, pitit sonje bagay sa, m pa konn, m pa vrèman sonje sa non. Kòman sa te pase? Istwa sa tèlman bèl, men m pa wè kote m te ka kòmanse, m te ka di w pitit. Yon lòt fwa tande, ann sere sa pou yon lòt fwa, paske m pa vrèman sonje sa m ta di w pou sa la. Non, sa k fè m di w sa koz m twouve sa etranj pou ou menm ansanm avèk yon moun, avèk, epi ou di m ou sot fete 1 an avè l, pa vre? Wi. Paske si fò m di w tou, m pa gon pi bon ke m te ka di, paske m ka di m alèz. Paske fason m te ye nan lari a, nou pa t renmen l, e si m pa t ka retire tèt mwen ladan l. Se sa w fè a, se sèlman ou menm ki te ka fè l. Bon. E m p ap janm bouke remèsye w pou sa w fè, e madanm ou tou, paske si madanm ou pa t dakò, jodi a m pa t ap ka viv nan yon kantite kay konsa. Bon, dakò. E se sèl mwen menm madanm mwen k ap viv. Menm pitit nou poko gen. E trè byento la n ap fè pwojè pou sa. Se pa vre cheri? N ap fè pwojè pou nou wè kòman nou ka mete yon pitit sou tè a. E jan m di w lan menn, kay la, bon, madanm nan la, m prèske al travay chak jou. Jodi a se yon ti konje m gen ki fè m pa al travay. Ki fè w wè m la jounen jodi a. E madanm nan ka bezwen yon sèvis konsa tou ka rann li, paske m konn al travay m kite l la li menm sèl. Menm mwen tou m konn avèk ki te boule. Kay la la, bon, douch anba, paske douch la ki nan chanm madanm mwen pèsonèl. Apre sa gen douch anba a, kwizin, tout bagay anba a, si w vle fè manje, w ap jwenn tout bagay pou fè manje anba. Bon, madanm nan se yon moun ki deja yon moun ki kalsitran. Tout bagay l ap fè, l ap manje, se li k ap fè yo pou tèt pa l. Sa vle di m pa di w pou al nan fè manje pou li, paske si l bezwen manje yon bagay, li k ap fè l. Se yon moun tankou w tou, se yon moun ki pa renmen bri, pale anpil. Bagay sa yo pa moun ki renmen moun ap nwi yo, ap fè l pale anpil toutan, ou konprann? Sa vle di ke sou fason m pa wè se yon moun ki pral mete m nan pwoblèm ak madanm mwen, ou konprann? Epi ou pa sonje kòman istwa a te kòmanse? Bon, kòm m konnen deja tout istwa yo yon ti jan mal kòmanse, mwen pa m nan te byen kòmanse paske m fenk tonbe sou li, m damou, nou rete. Sèl sa m ka sonje, paske m pa sonje bagay. M pa sonje te gen anyen ki te dwòl non, nan istwa pa m nan. Ok. W ap aprann pou fè yon relasyon? Wi, mwen anvi konnen paske ou konnen pa janm gon moun m ansanm avè l ke nou alèz, nou fè yon dal tan renmen. Mwen anvi konnen kòman pou m jere yon relasyon. Sa vle di m ap esplike w tout mès ki genyen dekwa pou pa mete m nan pwoblèm avè l. Ou konprann sa m di w la non? Wi. Sa M garanti w, m pa gen anyen m pral fè w ki pral deranje w. E se si pou sa ke w fè pou mwen. Si tout fwa m ta rete, m ta fè w yon bagay ki mal, m panse lanati ap ban m do. Paske se pi gwo bagay ke w te ka fè pou mwen. E deja, m nan kay la ankò, tout sèvis ou bezwen m ap rann ou madanm ou, kèlkeswa sèvis ou bezwen an, m la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Bon, e kòm ou la menm, m pral fè yon ti soti avè w, m pral mennen w al achte kèk grenn bagay pou met sou ou, paske ou pa ka la m kite w ap mete ti rad mwen an tou nwa la. Ou konprann sa m di w la? Fò w achte pa w menm. Èske ou pa konprann mwen? M pral mennen w soti la pou al achte rad pou met sou ou, ti tenis pou mete w byen fre, epi aprè kèlke jou ankò, pou m konn kisa pou menm si yon lekòl di swa, èske ou konn sa k lekòl di swa? Sa vle di ou te mèt te nan nenpòt laj ou ka aprann. M ap mennen w pou w aprann nòmalman nan klas ou rive a, non. Ou ka itil tèt ou pi devan menm. Paske ou pa ka ret chita la konsa. Depi de twa jou, w ap bat pou w wè si w ka travay. Epi moun nan ki te mete w deyò a, demen si Dye vle l ap gen bezwen w wi frè m. W ap se yon grenn pyès ki ka leve yon panye pi devan. Sa vle di fokis sou sa w kwè a, moun ou vle devni an. Ou konprann mwen frè m? Wi. Apre sa, m ka di yon bagay? Ou ka pale alèz bro men. Madanm mwen? Non pa non. Rose. Madanm Rose. Kòmsi, misye sanble serye. Mwen anvi serye. Fò gen kran pou seryez la wi pitit. Paske pou gon relasyon serye nan moman sa, si w pa aksèpte kèk bagay ou oblije. Si moun nan pa renmen w tou gen anpil bagay yap fè w. Ou konn sa? Si moun nan pa renmen w gen bagay yap fè w ke w pap dakò men. Ok. Men kisa w ka fè pou yon moun renmen w? Koz ou fè moun w la renmen w anpil pa vre? Men wi, se pa ou kap fòse moun nan renmen w non. Men kanmenm ou gen yon bagay ou fè, yon abitid ou bay, ki jan de abitid ou bay? M di w sa deja wi cheri, ou respekte moun nan, ou viv avè moun nan byen, se pa moun wap nan derespekte, tankou si wap derespekte moun nan tanzantan yap gentan wè plas la e pa la, paske pa gen gason ki renmen fi ki frekan. Depi w maledve li pap renmen w anpil. Moun nan ka te toujou vini pou yon bagay serye epi. Bon ok. Se sèlman sa m te gen pou m te di w. Mwen dakò cheri, ou konnen m toujou la, depi w bezwen yon ti konsèy ou ka vin pran li nan men m. Apre sa di m non, kiyès ou gentan renmen la, ou gentan gon moun ou fè bagay serye ansanm avèl depi kilè? Tout ou konnen, ou pa raple w yon ti gason m di w m t ap joure dènyèman anba? Bon, m te senpman yon ti kont konsa. Men, m vrèman apresye ti gason an paske fason l ap viv ansanm avè m fè m renmen l. Ok, felisite nou tou pou tout sa ke nou fè. E se si nou pa bezwen met nan tèt nou m pral fè nou yon bagay pou nou regrèt sa ke nou te fè an. Donk, kèlkeswa travay nou bezwen, kèlkeswa sa nou bezwen de mwen an, m garanti nou m ap ban nou sèvis mwen pou sa. Chanm anba a pou l ye. Ou mèt tou alèz kò w nan chanm anba a. E m pral dèyè rad pou ou pou met sou ou. Pou nou ka soti an, ou konprann? Cheri, e ou wè ki rad ou al prepare pou misye pou mwen? M te gentan di w ki rad m ap bay misye. Byen ke nou pa t gentan fè twòp konesans a madanm nan. Ou gentan konnen cheri, Aldji. Aldji se madanm mwen Rose. Depi apati de nan kay la, misye ka labole do nan nenpòt sa w fè, ou konprann? Ou te prezante m li deja yè swa cheri. Ba non, ou konnen nou pa t fin fè tout bagay. M te fatige, m ta pral dòmi. Ou konprann? Wi, Bon, ale, al jere bagay yo pou mwen pou m ka bay misye met sou li. Wi, ok. Yo, pandan madanm nan ap jere sa, ann gentan desann anba a menm. Gason ak gason nou ye, n al fè yon bagay pou n manje menm. Ebyen dakò cheri, ou konnen depi w bezwen ti konsèy ou ka toujou vin pran nan menm. Enben ok, m p ap pote non. Bon, m te jis anvi konnen kòman pou m te fè relasyon m nan. M ale. Sa vle di ou gentan ale? Anhan. E, ou mèt chita, w pa bouje. Ebyen m te vle di w sa, m pa sanm ka leve la. Tande? Ok. Dakò cheri. Se pa abitid non, pou Erina mande m jan de bagay sa. Toutfwa, si se yon moun li gen nan vi l, li anvi fè yon bon vi ansanm avè l, m swete li kenbe konsèy sa paske yo ka ede l. Wi, Jezi, tèt mwen fè m mal, wi. Sa k pase menm? Misye pale m pa fen nenen, kòm pa fen nenen, misye konnen men sa m gen an menm, se pwoblèm nou ye, m pa pou eksplike w sa, bro. Kisa? Kisa? Yo, imajine w ke mwen mennaj mwen la, m konnen ke m t ap byen viv la. So, li just di m konsa li bezwen kòb pou l al wè manman l. M ap kriye sou konbyen mwa, sou konbyen mwa la menm, m pa janm tande l, m pa janm wè l. E m rele sou telefòn m pa jwenn li. Ou pa jwenn li? Wi. Kisa li te di w li fè? Li te di m li t ap fè anviwon 3 jou, men kounye a, e sou konbyen mwa la menm? M pa janm tande ni m pa janm wè l. M rele l, yo kòmsi yo di m nimewo sa pa egziste ankò. Ban m di w yon bagay, èske kòmsi lè a avan li t ale a, w a li pa t fache? Non, pa t gen fache, men okontrè, se bèl love ki t ap tonbe, bèl ti afeksyon. Ou reponn ak li? Nou gen nenpòt 4 an ansanm. Bonswa. A kiyès w t ap ekri la? Mizik nan m tande wi cheri. Wa. Kòman? M pa twò mal non, e ou? M pa dòmi mal cheri. Ok. Kòman w pase jounen an? Ah, jounen an fatigan cheri. Vrèman? Anpil. Sa k pase? Kòm m vini la, menm rad mwen m poko retire menm. M sèlman retire vès ki te sou mwen an. Epi m pran kas mwen, m ap tande yon ti mizik. Ok, apre sa w manje? M te fè sa nan biwo a wi. Men pou kounye a, pandan m vini an m poko fè sa. Sa w gen cheri? M wè w ti jan parèt pal. Ah wi. Ok. Pale avè m cheri. Di m sa w Ou panse w ap konn sa m gen vrèman? Wi cheri. Paske kòm abitid, se pa konsa w konn vini la. Ou konn vini ansanm avèk yon jwa, men kounye a mwen vini ansanm avèk yon perèz. Pale ansanm avèk mennaj ou cheri. Ou konn sa k voye m la vrèman jodi a? Se paske gen kèk bagay m kòmanse pa konprann nan relasyon nou an. Kisa cheri? Pale avè m. M ka poze w yon ti kesyon? Oh bebe, ou se mennaj mwen. Ok. Kòman ou wè relasyon an? Kòman ou santi w nan relasyon an kounye a? Pou moman sa? Men cheri, ou wè kesyon sa pa gen plas li. Sa koz? Men n ap viv byen cheri. Vrèman? Wi. Sorry. Ou mèt pale cheri. Si gon bagay ki pa fè w byen, di m. Ok. Moman sa yo la m remake ke ou vin pa gen tan pou mwen. M pa gen tan pou ou cheri. Ou kwè yon jou ap pase san m pa gen tan pou ou? Ou pa gen tan pou relasyon an. Ou prèske, tankou ou nan yon relasyon mwen m deyò ladan l. Oh. Tankou ou mete m deyò ladan l. M pa konprann. Sa koz sa? Men bon m di w yon bagay, si nou gen 4 an ansanm, èske manzè pa t janm konn ba w kòmsi ti ratman, e se te toujou kòmsi menm jan avè w? Yo, s on moun menn, li te la tankou nan tout move tan ni bon tan, li s on moun menn, li toujou la ansanm avè m e li pa t demontre m tankou s on moun tankou nenpòt ti bagay ki ta vin fè nou fache epi li chèche aranje sa. Men, si w ap di manzè konn toujou la pou w nan tout bon tan, nan move tan, men m pa kwè yon moun t ap chwazi ale lakay manman l pandan li di lè li fè 3 jou, epi pou sou tout pou mwen. 3, 4 mwa, sa ka 5 mwa tou avè? Yo, plis toujou bro, plis. Imajine w pa kwè moun nan t ap janm, kòmsi moun nan pa t ap rele w, se telefòn li ki te pèdi. Li t ap toujou gen fason rele w kanmenm. Epi sa k bèl la menm, nan moman ke m ap sanble yon ti kòb pou m fè biznis lan menm, li fè m ba li menm. Li gen tout kòb la, li gen tout kòb la pou bay m avè m, m te ba l avè l, men sa k pwoblèm nan? Ou pran kou. Sa k ban m di w bagay. Pandan ke w ap bay tèt ou pwoblèm konsa, èske kòmsi ou pa gen kèk moun pwòch ou te ka rele pou pale avè l? Yo, m rele m pa jwenn li, m rele m pa jwenn li. Bon, okontrè menm, lè m mande kouzen an, yon kouzen li te genyen vini, kouzen an di moun sa, lontan li pa, lontan je li pa tonbe sou li. Anben, manzè ka Sendomeng. Men si lè Sendomeng m panse li t ap rele m. Anben, ban m di w yon bagay. Imedyatman yon moun ap pran kou sou ou, si w di m ke ou t ap sanble yon kòb, a ki? Wi, men se pwojè. Pandan w ap sanble kòb la, tande, pandan w ap sanble kòb la, ou bay kòb la, ya vre? Wi. Epi di w lè fè 3 jou. Moun nan sou konbyen mwa li pa janm rele w, li pa janm ekri w. Si se telefòn li ki te pèdi, li te ka fè pase w kanmenm li rele w. Imajine w rele pwòch li, yo di w pa konnen anyen. Ou pa gentan sou kou pran lalin. Moun nan ka te gen pwojè li t ap regle. Epi li just pran kòb la nan men w, li fè sa pou l fè a menm. Li lage pye l. Sa ki se pase nan li. Epi men, malgre sa menm, li still toujou renmen m. Yo. Wè moun kote l ap mande konsèy paske imajine w gon nèg li ansanm avè l anpil. Misye se tankou se yon frè m. Men. Men cheri, si ke nou pa wè, se ou konn rezon an deja. Nou pa wè, m konn rezon an deja. Sa vle di ke travay la pran tout tan w. Wi cheri, paske gen youn nan anplwaye yo ki t ap mal fonksyone epi PDG a voye l ale. M vin jwenn sa ap okipe 2 pòs. M pa t konn sa non. Ah cheri m te bliye di w sa. Non paske avan chak sa k pase ou konn di m sa, sa k koz. Sorry cheri. M pa t gentan di w sa. Ok. Ok. Sa w gen cheri? Sanble ke w pa klè a sa ke m di w la. Ou panse m t ap klè kounya? Oh. Cheri kounya w ap di. Talè, pandan m nan relasyon ansanm avè w, m tande w lè w vle, m mèt rele w, sa vle di m konn ap rele w pafwa, menm apèl la ou pa sonje pran. Oubyen ou ka wè apèl manke ou pa ka tounen bak. Sa k pase? Ou tèlman okipe. Cheri, ou konn sa deja. Ou konn rezon an. Si toutfwa ou rele m. Dayè si m ap sèvi yon kliyan cheri, ou panse ke m ap janm ka gen chans pran apèl la pandan ke w ap rele m? Aprè ou te ka fè m konn sa? Pandan ke PDG a la ankò, ou pa deja konnen travay mwen an menase? M ap pèdi travay la cheri. Dayè an Ayiti, travay deja pa menm fasil menm. Ou konnen m on ti jan pè. E m tèlman pè paske m pa anvi pèdi w. Men si w vle sa, m ap oblije bay padon.